pati. Ou wè tu, il est déjà 8h30 ma chérie. Di moun nan wout, m vrèman vle w vini. Chouchou m prèske fini boubou, m ap vini, m ap vini nan 5 minit. No worry. Ou kwè m kwè w Tati? Alò e kounye a w ap fè mekòp ou? M gentan fin mekòp machin nan m pral moute la. Aww, please m ap tann ou. Ey, kite priyè pran kantik pitit. Dine sa genlè pral vrèman espesyal. Really? Sèn pitit, m pa menm vle ou tande m k ap ba w zen sa. Pitit, se pa menm kote nou konn ale. Premye fwa m vin nan restoran konsa. Lè m di w sa, Jim rezève yon gwo restoran, pa gen pèsòn ke mwen menm ansanm avè l. Tout bagay perfect. Epi li ensiste pou vini ma chérie. M pa ka tann pou m konn sa k pral pase. M ap la, m ap la, m ap la, no worries, I'm coming, I'm coming. I don't wanna miss that girl. I don't wanna miss that. Ok baby, m ale, m ale, m ale. M pa vle w kenbe m k ap ba w tripotay konsa. Ok baby, see you. Yes baby, she's coming. Jenny pral vini. Mwen di Papa nou ki nan syèl la mèsi. Ou konnen, apre 10 an, ou aksepte m jan m ye a. I wanna spend the rest of my life making myself perfect as I can just for you. Thanks, baby. Ou vrèman fè m chè, baby, but to be honest, you, like, mwen renmen w anpil too, babe. Si m pa t renmen w gen anpil move moman ke nou pase ansanm, nou pran ansanm, so m pa t ap la pou, like, pa sèlman mwen menm ki envesti nan relasyon an menm tou. But, like, why ou ensiste pou Johnny vini konsa? Well, ou konnen, se pa Julie, men m avè w nou pa t janm rankontre jodi a. I know, but.